lage yon lavi k ap di w ki mechan vre a menn. Rèd wi papa. Sèl li m gade wi frè. Ah. Lè m di w feyton an rive sou mwen menn, li rive sou mwen. Fò fanatik yo ta va pataje l wi. Alèz monchè. Waw, gade bèl ti dam k ap vini an la. Yo, ti dam sa menm, m tèlman renmen l papa. Dam sa menn, sove mwen nan site a menn. Yo, genlè m ap tou rive sou li papa. Non wi, ban m di w, ban m di w. Ou konnen blòdè ak blòdè nou ye. Fanm sa m te gen plan pou li, m pa t janm di w sa. Mwen k pou ki rive. Pa gen stil pou fanm nan non papa. M sou wi mwen k pou ki rive, ban m di w. Ou wè fanm sa li pa ka pa renmen ansanm avè m menm. Manti, se ban m rive ankò pou wè sa w wè. Jan fanm nan vini an, se yon fanm ki gen mwayen. A di wè fanm sa, fanm sa nan stil la. Fanm nan pa ka pa renmen ansanm avè m. Yo mèt ale menn. Ok, pa gen pwoblèm. Ay bon jan. Kote? Kote? Bonsoir. Salut. Ou ka akòde m yon minit silvouplè? Pa plis ke yon minit. Dakò, m panse ke li pa plis. Eskize m wi si m deranje w nan wout ou. Ou pa bezwen enkyete w. E sa fè lontan m toujou konn wè w ap pase nan zòn nan. M pa t janm gen chans pou m te ka rankontre ansanm avè w. M panse ke jodi a se yon jou espesyal li ye pou mwen. Non pa m se Lejand. E m se yon gason ki trè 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 dirèk. M pa anvi pase pa 4 chemen pou m di w sa m anvi di w la. M anvi jis di w ke m renmen w. Oh wow! Ou renmen m? Wi. E m twouve w vrèman dirèk vrèman. Trè trè dirèk. E m s on fanm ki dirèk tou. Pou w ta renmen ansanm avè m, fò w ta ranpli tout kondisyon sa yo m pral site ba ou la. Ah cheri, m prèt a tout sa w pral di m la. Oh my God! Ok. M s on fi, chak semèn mwen al nan stidyo. Telefòn nan men m, 6 mwa l dire m. Chak 15 jou mwen mete yon lens. Ay fout! Epi m pa renmen a gason ki a pye. M pa konn si w dakò ak tout sa m di yo, m te di m ka site yo. Se tout kondisyon sa yo pou m ansanm avè w? Men wi cheri. Ok vini m ba ou. Wi cheri, m antre ma mesye.